Se menm jan an ou travèse Etazini. Ok? E ou al mande azil Etazini oubyen Kanada. Yo di yo fin ba w rezidans lan ou gen 10 an avan w vin nan peyi w. Timoun ou fè lòt bò yo. Yo se pitit tè a. Sa se lwa di sòl. Pitit pitit ou gen lòt bò yo. A chak lè w ap gen pitit pitit de jenerasyon an jenerasyon, finalman gon kote w ap rive, timoun yo pral vin pitit tè a. Kòm nou menm se yon pakèt kabrit ki pa konn peyi nou, ki valè peyi nou gen, yo gen dwa itilize menm timoun sa yo ki fèt nan tè a. Grenn ni. E sa itilize yo itilize yo. Pase timoun sa yo pa konn anyen de Ayiti. Yo pa konn se, ou wè? Eskize m wi Vigenò. Si w te ka imajine w, de Chris Henry Christophe ansanm rive a nos jours, fò w kontwole konbyen jenerasyon ki te ka pase. Pou wè yo jis jounen jodi a, pou y ap itilize moun sa yo, pou yo di a Wanament se pou yo. Se yon enjis li ye, se paske nou pa gen moun. Se paske nou pa gen otorite. Ban m di w yon bagay. Premye bagay nèg yo fè, premye bagay nèg yo fè, nèg yo mete Kodevi. Kodevi a se yon faktori ki gen nan Wanament. Se yo k ap bay travay, se yo k gen moun. Yo fè menm bagay ki rele lòbi a. Yo achte tout moun Wanament, dekwa lè y ap fè dega, yo gen moun avè yo. Se youn nan rezon n ap wè pastè arete, menm yon kout wòch pa tire nan zòn nan. Paske tout moun al travay nan Kodevi. Tout moun okipe ap travay. Si gon bagay nan Kodevi la Vigenò, lapolis gentan kanpe la fas a pèp la pou mete bal nan Tande monchè, tande verite, tande verite, tande. Nèg yo fè sa ki rele lòbi sou Aristide pou nèg yo voye Aristide ale, yo peye moun faktori yo yon kantite kòb ogmantasyon anplis. N ap wè pa t janm gon manifestasyon jamè ki pa t janm fèt anfas Jean Bertrand Aristide, tèt la Kafou Ayewopò, bonda a Petyonvil, tout moun faktori deyò. Ou wè yo arete pastè a yo mete l nan prizon, pa gon peta k tire. Kite Kodevi, direktè Kodevi a ta gon pwoblèm. Wanament ap wouj, tout moun ap pran lari. Pandan ke se yon blan ki mèt li, se yon blan ki an tèt lan, se yon blan ki reskonsab. Pandan ke gon Ayisyen k ap plante diri nan zòn nan, yo mete l nan prizon. M gen enpresyon menm madanm li fèmen je l. M gen enpresyon menm madanm li fèmen je l. Sa vle di la gon pwoblèm. Si ke jodi an mwen m di nou.